Non, bout m fè. M pa fè bout. M konn sa ki se. Hello guys. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Nou ka wè jan m byen poze la, w konprann, avèk DRB. Nou konn sa l ye deja, atis la still ap travay pou l fè fanatik yo plezi. So, sèl fason nou ka ba l resipwosite a, se al ba l love li sou chanèl la, paske l merite love la, se pou li l ye, pa kenbe l nan men nou guys. Ke se chanèl mwen an se GOB Papa Love Officiel. Of course, Fò di moun yo sa. GOB Papa Love Officiel. Nèg la gen lanmou lakay li, l ap bay fanatik lan lanmou. W konprann, fòk nou menm nou ba l lanmou tou, paske tout moun jwenn ak GOB, tout moun jwenn love. E n ap di moun yo sa, nan gen fake friend, men pa gen fake love. Katriyèm epizòd sa la, nou pral fè moun yo konnen sa k my fake friend nan. Oh yes. Anabelle jwenn pawòl, Anabelle tou damou, on fwa. Doktè Love, GOB. Gen bagay, guys. Zen, gen bagay. Epi pa bliye tou, ban m di nou bagay. E fè menm jan tou, paske nou konn sa, nou konn sa li deja, bagay se resipwòk li ye. So, Christie, yon bout atis serye, bagay k ap fè anpil bon bagay nan Jemma la, but m p ap ba w manti, pote boure. Depi m di nou pote boure, m pa vin di nou anyen ankò. Rive sou chanèl la, se Christelle Etienne, guys, li pa lòt. Men nou konnen sa k pi enpòtan kounye a, se GOB ke l ye, al bay GOB love lan sou chanèl li an ki se GOB Papa Love, epi tout moun jwenn bra. Oh, men Christie, ban m di w, chak foto w fè, m t ap fin a videyo a, men chak foto w fè m wè w met ti tèt dèyè w anlè. Si w pa t gen mouda, men sa w t ap fè, Christie? Ey, dosye sa se yon dosye m pral jere avèk Konpa sou YouTube la, ok? Ok, pa gen pwoblèm. Men ou wè, tout sa girl la fè l bon. You know what? Tout sa m fè l bon. So, non, l bon. Sa se vre, sa se vre. Nou pa nwi. Nou pa nwi, nou pa nwi. Men yon sèl bagay, Christie, ane sa m wè w gen mouda, wi. L ap grandi, l ap vini. Blaw! Yon bagay konsa l ye. Enhen, n ap vini, n ap rive, n ap travay di la. N ap vini ak fòs, ou mèt poze w, so ou p ap desi, ok? Ok. Travay li ye, tounaj li ye, tounaj time, GOB time, love time, se yon kesyon de fake friend, men true love avèk GOB, ok? Bon bagay, cheri. Yeah.